Bonswa. Kòman w ye, ma chère? Mwen byen, wi. E ou menm? Mwen byen, ma chère, m pa byen. Ah, dakò. Ok, Nadia. Ou pa t sonje lè nou te bò lago a, bò dlo a, nou t ap pale de afè de mennaj, mennaj mwen k ap mennen m fè shopping. Mwen, m te toujou t ap pale afè de mennaj, ou t ap di Oni. M ta esplike w, ou ta esplike m de Oni sa. Oni? Wi. De ki Oni w ap pale? Oni, Oni, mennaj mwen, li t ap mennen m fè shopping, m te toujou t ap pale de Oni, mwen m vle konnen ki Oni. Ah, Oni? Wi. Oni, Oni e zanmi m, Oni. M te toujou te di w Oni pral mennen w fè zong ou, m te vle konnen sa Oni ye pou ou. Ah, Oni pa anyen mwen non, Oni e zanmi m Oni ye. Jis Oni byen avè m, kounye a Oni te di m konsa. M te mande Oni konsa, m te di Oni konsa, m bezwen al fè zong mwen, kounye a Oni te di m konsa, sa pa anyen, ka mennen m al fè zong mwen. Ah, jis m te vle konnen kisa Oni ye pou ou, paske m konnen Oni e mennaj mwen Oni ye. Ah, e pa anyen. Ebyen, jis ou di m Oni se byen m ap konnen. Paske lè m te bò dlo a, ou di m Oni pral mennen w fè zong mwen, e mennaj mwen Oni ye. M ta vle pou m yon ti esplikasyon de sa. Kisa Oni ye pou ou pral mennen w fè zong ou? Oni pa anyen mwen, dakò? Jis Oni byen avè m, Oni byen avè m kounye a. Oni, m te di Oni konsa, m bezwen al fè zong mwen, Oni di m konsa, sa pa anyen. Li ka mennen m al fè zong mwen. Byen bon, paske m te toujou t ap pale de Oni. Li pa anyen. Paske Oni se mennaj mwen Oni ye. Oni ta pral mennen m fè shopping, lè nou te bò dlo a, bò lago a, m tande w t ap di Oni li pral mennen w fè zong mwen, m pa konprann, fò w te ka esplike m. Eskize, eskize, kòm m pa reponn ou tou. E Nadia m wè w pale de Oni. Sa Oni sa ye pou ou? Oni? Se pa pale nou de kesyon de Oni. Oni e zanmi m Oni ye. Oni zanmi w, paske m tande dam lan m pa konn non l, m tande l ap pale de Oni. Poukisa l ap pale de Oni cheri? M santi sa w. Non cheri. Poukisa Oni? Sa pa anyen. Oni e zanmi m Oni ye. Oni pa ka zanmi w cheri. Mwen tout sa w bezwen m ba ou l, w ap pale m de kesyon de Oni. Poukisa Oni? Non, non, Oni e zanmi m Oni ye. Oni pa anyen pou mwen. Ah, cheri. Poukisa la w. Oni pa anyen mwen cheri, ou pa bezwen fache. Ki relasyon a Oni? Ou se ansanm avè m ou nan. Demwazèl la eskize m pa non demwazèl, silvouplè. Èske ou ka esplike m kiyès ki Oni an? Non, paske demwazèl la, Oni te fè m fè konesans avè l paske nou te bò, nou te gen randevou bò lago a, nou t al tann Oni. Mwen, e sa m ap esplike avè l la, mwen mande l ki sa l te gen a Oni, Oni e mennaj mwen Oni ye. Oni ta pral mennen m fè shopping, e sa m vin esplike demwazèl la la. Wi cheri, Nadia m tande w ap pale de kesyon de zong. Kisa w, di m kisa w ap pale de zong? Non cheri, non, sa pa anyen cheri, paske m byen avè Oni. M byen a Oni, Oni mande m, m di Oni m bezwen al fè zong mwen. Kounye a Oni tou di m konsa, sa pa anyen, paske e zanmi m li ye, sa pa anyen, li ka mennen m al fè zong li, sa pa anyen cheri. Anben cheri, bon m di w, li pa yon pwoblèm non, mwen pa yon pwoblèm non, demwazèl mwen m pa konnen, bèl moun m pa konn non w. Li pa yon pwoblèm non, ou mèt pran Oni w lan, demwazèl m pa konnen. A vini cheri, cheri vini. Ey cheri a. E Oni, 2 mèt de distans. Ok, poukisa? Hein? Non, Oni, 2 mèt de distans. Poukisa mèt distans lan? Poukisa? Di m poukisa? Bon, e mennaj mwen ou ye. Non, Oni, 2 mèt de distans. Bon, e mennaj mwen, poukisa mèt distans? Non, Oni. Kòmsi ou pa mennaj mwen ankò? Non, Oni, paske ou fè m fè konesans avèk matlòt mwen. Matlòt? Mwen gen randevou ansanm avè w pou al fè shopping ansanm avè m. Ou gen randevou avèk yon lòt fanm pou al fè zong. Oh! Non, E pa vre, e pa mennaj mwen, e pa mennaj mwen, se zanmi m, se zanmi m Nadia, se zanmi m li ye. Ou fè m fè konesans a matlòt mwen, Oni. Non, non, Nadia e zanmi m li ye, li pa mennaj mwen. Non, ou wè Oni, ou wè apati de jodi a Oni, relasyon m ansanm avè w, sa fini, sa fini Oni. Relasyon an fini? Wi, relasyon an fini. Ou fè m fè konesans avèk matlòt mwen Oni, relasyon mwen menm ansanm avè w, sa fini jodi. Yon moun mwen byen, ou di e madanm mwen, ou chwazi kite m pou sa? Wi Oni, ou fè m fè konesans avèk matlòt mwen, relasyon mwen avè w Oni, sa fini. Mwen avè w pa ka ansanm ankò Oni. pwoblèm nan moun, e pa menm mennaj mwen. Se pwoblèm m ap toujou. Sa pa gen pwoblèm. Good beats. Bonswa. Avè m ou pale Nadia? Wi. Ou sa w fè m Nadia, w ap di m bonswa toujou? Kòman sa? Sa Oni te pou ou? Oni e zanmi m Oni ye. Zanmi w li ta pral mennen w fè zong? Oh, sa pa anyen, moun nan ka mennen m al fè zong. Li pa ka mennen w al fè zong, ebyen e ou se mennaj mwen, epi Oni pral mennen w fè zong. Ki dwa Oni gen pou li al mennen w fè zong? Oh, sa pa anyen, si w byen avèk moun nan, moun nan ka chwazi al mennen m fè zong. Ah, e zong li al mennen w, abe toujou mennen l al fè zong. Oh, e konsa bagay yo ye kounye a la, si yon moun byen avè moun, e mennaj moun nan moun nan ye? Ah, tèt chaje. Bagay yo konsa bagay yo fèt. Bonswa konpè. E pa w tèt anba sa w gen la? Ah, kòmè pa pwoblèm kanmenm, tèt chaje, pwoblèm, pwoblèm. Ah, ok, poukisa konsa menm? Ah, pwoblèm, bagay yo anpil kanmenm. Bagay yo tèlman anpil. E ki pwoblèm ou gen la menm? Bagay yo tèlman anpil, bagay tèt chaje. On fanm m genyen, petèt yon zanmi m genyen. Li fin konnen ke m gen yon zanmi, men zanmi an pa mennaj mwen. Epi poutèt sa, li chwazi kite m. Poutèt sa, kounye a, bagay sa tèlman ban m pwoblèm la, bagay la ap domine m la. Men poutèt sa menm ou chwazi pwoblèm sa yo? Enben, oblije paske m te renmen fanm lan anpil. M te byen renmen l, bon, ou wè kounye a la, bon, men, bon, li chwazi ale, kounye a la, m pa, bon, m oblije gen pwoblèm. Men nan ka sa, kisa ou panse fè? Bon, m oblije, m ap repanse ba yo kòman m ap ye ba yo, paske nan lavi a kounye a, ou pa ka byen anfanm. Depi w byen anfanm, sa vle di fanm nan li menm li gentan mennaj ou. Wi, e konsa l ye, men ou konnen w gen mennaj, depi w byen avèk yon lòt fi, mennaj la p ap met lòt lide nan tèt li. L ap toujou konnen lòt zanmi an e mennaj ou. Ah, bagay sa, bagay tèt chaje kounye a la, m pa sa pou m fè la. E pa mennaj mwen, m konn kote l ale, m konn kote l pa ale. Kounye a la, m oblije ap domine m ap panse, paske m pa ka wè l. Tèt chaje konpè, men fò w pa kite bagay sa yo pote w ale. Non, m ap jere sa, m ap jere sa, m p ap kite sa pote m ale twòp. Ebyen ok, dakò, m ap deplase, m pa rete non. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap. Mwen m ta swete pou w chache aranje sa, ou pa kite pwoblèm sa mennen w ale. Wi, m ap ranje sa, wi, n ap wè yon lòt lè. Ebyen dakò. Ebyen dakò, babay. Ok. Poko wè, wè y ap pase a men nan tèt yo. Nou poko wè, pa fanm moun n ap mache pran. Nou poko wè. Ah, m p ap okipe w. Eh, mache pran fanm moun, e pa fanm moun n ap pran, nou poko wè. M p ap okipe w non. Ah, eh, ou p ap okipe, ou poko wè.